Bonjou, bonswa avèk chak grenn moun. Kòman nou ye guys? Èske nou anfòm? Se Cassandra ankò k antre nan kay la avèk yon lòt videyo. Videyo jodi a, mwen pote yon bèl ti videyo pou nou ki pale de Katy. Jan nou ap gade nan foto sa la, se Katy. Nou vin pale ke anpil moun di Katy se yon lèd fanm. Mwen menm jodi a m pote opinyon m sou sa. Ok. N ap gade Katy avèk fanmi li la, avèk mari li, Widy, avèk pitit li. Bon, m wè Katy se yon dam ki vrèman natirèl. E dèfwa li mete perik, men pa toutan. Dèfwa ou wè l sou chanèl li byen trè natirèl avèk cheve natirèl li. Katy pa yon fanm ki twò lèd. M pa di li bèl a felisite, men li pa lèd, lèd, lèd pou a fè pè. E tankou w ka wè la, li mete ti mekòp li nan figi l, Katy pa twò lèd. E sèl moun m wè ki lèd, sa vrèman, mari Katy an pa bèl. Mari Katy an li lèd. Trust me guys, li lèd. Na ban m opinyon nou nan kòmantè yo anba. Na di m kisa nou panse, paske m wè mesye a, li vrèman lèd. I'm sorry, mesye a vrèman bagay. So, timoun, sèl defo m wè Katy ta genyen, bouch Katy, se bouch Katy ki gate l. Bouch Katy tèlman gwo, m pa konnen menm timoun, bouch lan laj, gade nan foto sa n ap gade la, bouch lan egzajere. Men apa de sa, m renmen gade yo, se yon bèl fanmi, m renmen gade yo anpil. M wè foto a k sot parèt la, se Katy. Kote l mete yon fo cheve, m pa renmen fo cheve sa. E la, kote w ap gade Widy avèk pitit fi l ki kouche sou kabann sa, Widy se yon nèg ki, li vrèman lèd. M p ap kache di nou, men pa vin lapide m anba ti tèt videyo a non guys. Widy vrèman lèd, ok guys. So, se te opinyon pa m te pote sou fanmi Katy and Widy. So, n a di m sa nou panse nan kòmantè anba. Kontinye abòne ak chanèl la, envite yon lòt moun vin abòne. Sa se opinyon pa m, e pa diskrimine m ap diskrimine moun non, men se sa zye m ban mwen. Katy pa tèlman bèl, li pa tèlman lèd, men mari an vrèman lèd. Se te Cassandra Pierre Michel. Ciao!